ki t ap fèt sou Kabrit Enfo Plis. Ebyen, jounen jodi a, nou vin eklèsi tout bagay pou ou. Kote ke yo t ap mande kote Alexandre, kote André. Gen anpil moun ki t ap di Alexandre disparèt. Gen anpil moun ki t ap di Alexandre pa dwe fè l konsa, paske li te fin kòmanse ansanm avèk nou, li pa ka ale konsa. Donk Alexandre pa gen dwa fè yon bagay konsa. Gen anpil moun ki t ap di konsa, fòk Alexandre retounen nan jaden JPK. Fòk André retounen nan jaden JPK. Ebyen, jounen jodi a la, nou vin eklèsi tout bagay pou ou kote ke nou gen Alexandre ki prezan e an chè, an san e an os nan jaden JPK, se yon fason pou l rektifye tout bagay. Ann al pran sipriz la, ann al konnen poukisa Alexandre te disparèt, ann al konnen poukisa egzakteman ke l te fè avan, se pa fòseman abandon non, ke l te rekile. Ann al konnen poukisa egzakteman, yon twazyèm fwa, Alexandre te disparèt nan jaden JPK. Ou sou Kabrit Info Plus. Ti nèg enfatigab la, nou kontan pou n enfòme w. Nou kontan pou nou vann jaden JPK nan yon lòt dimansyon. Nou kontan lè n ap fè travay peyi nou, lè n ap ede pèp nou avanse pi lwen. Se yon plezi zanmi m, se yon bagay m ap mande w. Pwofite abone ak vòt platfòm nan, paske mwen se yon bagay nou manke fè. Pwofite abone, pa ezite pataje videyo yo. Se nèg yo konn ap pran pran n ap veye lè m ap bouyi mayi sou kanal la. Yo pa ban m anyen. Di anpil gonbo wi Dji. Moun yo renmen sa anpil wi. Pase wè travay nou an pa anven kòman w santi sa menm lè w wè nou gen anpil gonbo. Sa vle di nou t ap travay anpil. Ebyen, aprè Bondye, avèk Ginen an, fò w di sa tou. Bondye an premye, Ginen an dezyèm. Manman sipòtè yo. Dyaspora yo wè lajan yo envesti nan jaden JPK yo wè e pa anven non. Yo wè e pa manje nou manje ay jwe bòlèt, ay pran plezi nou nan bal non. Yo wè travay la kounye a. Enpe moun t ap di se foulay n ap fè nan JPK, nou p ap regle anyen ki serye vre. M te kapab di yo sa. Y ap pale, n ap travay. Se pa kòmsi di w ap travay nan je konsa, nan bouch. Men fò yo wè reyalite a. Men pou lemoman jodi a, tout sa k t ap di ke se foulay n ap fè nan JPK yo, yo kòmanse met dwat sou bouch yo. Kounye a la, se pa plezi ankò, yo a bouke pale. Ou konn Ayisyen se yon sèl bagay li fè, voye moute sèlman. Voye moute sèlman. Ke le di, depi l wè w nan pozisyon, li pa ka nan pozisyon an. L ap chèche yon agiman kanmenm. Yon agiman, li mete w nan divizyon. Pou blanchi, pou met difamasyon sou ou. Men, dyaspora yo, k ap viv nan onzyèm depatman, manman santi bon yo, papa santi bon yo, yo wè kounye a la, se pale moun y ap pale, y ap gentan wè kòmsi se politik ann Ayiti menm ki konsa. Moun nan pa fè ou, w ap fè, l ap chèche yon difamasyon pou l lage sou ou. Men moun k ap sipòte yo, k ap envèsti yo, yo wè kounye a se pa plezi sa ye ankò. Kounye a y ap wè se pèp la k ap pale. Ou konnen nan tout sa k ap fèt, fò w jwenn yon rayisman ladan l. Kanmenm. Ke vle di yo toujou di w, granmoun lontan toujou di w, la jalousie rend l'homme méchant. Tout sa k ap di se foulay n ap fè yo, m gentan wè se yon jalouzi, yon henk yo ye, yo pa nan pozisyon an nou. Yo oblije ap lage difamasyon sou do nou. E nou konnen, aprè Bondye, avèk manman santi bon yo, JPK gen pou y elaji pou y nan tout peyi a. Li gen pou y nan tout peyi a. Tout sa ke ki gen rayisman, ki gen jalouzi yo, tout sa gen rayisman pou JPK, gen jalouzi pou JPK, yo menm k ap wè y, pase nou menm nan chemen nou ye a la, n ap lite pou nou rive pou pi devan. Depi manman santi bon yo, papa santi bon yo, pa dekouraje avè nou, nou menm tou, nou p ap dekouraje tou. Bon, nan moman an la pa gen dekourajman non paske dyaspora yo gentan wè travay ki gen nan JPK, travay k ap fèt tou nan JPK. Okontrè, y ap toujou ankouraje voye paske yo wè n ap fè yon travay serye. Non sèlman JPK pa sèlman espesyalman pou moun k ap travay nan JPK, paske m konn wè yo konn pote bay ba moun yo kòman Samariten. M konn nou konn pote mango, nou konn pote pwa. Bon, m wè nou te gen pwojè pou n ale nan prizon ankò, tout bagay sa yo. Mwen te kwè sa se yon benediksyon li ye tou. Ke le di me kòman li ye, si dyaspora yo pa gen fanmi, yo pa gen moun an Ayiti, y ap fè don sa pou nou. Nou menm fò nou fè fòs yo a, kouraj yo a, fò nou fè jès avèk lòt ki pa kapab, ke vle di pou yo gen plizyè lapriyè, pou Bondye ba yo fòs pou yo toujou gen nan men. Ke vle di si w ban m, ou fè m kado 100 goud, M jwenn yon lòt deyò a ki pa genyen, m fè l kado 25 goud, se yon fòs m ba w. Sa k fè sa? Ki vle di, m ap priye pou ou, moun sa m fè kado 25 goud la tou, l ap priye pou ou. Ki vle di ou jwenn de lapriyè ansanm. Se sa k fè m di madam Edith Blin poto mitan jaden an. Madam MB, madam MB, madam MB. Moun Pòdepè. Moun Pòdepè ye menm. Kote nou soti. Menm kote nou soti. Madam Woodline, m pa tande w lontan, m pa konn sa k pase, si se fache ou fache, si se kèk bagay ou pa kontan, ki fè pou le moman nou pa tande w ankò. Yo di w Bondye pa peye kòmansman, se fen an li peye, se fen an l aplodi, ou te kòmanse e ou bay anpil song nan JPK. Se pa kon nou kòmanse ap rekòlte a pou ta bay do. Nèg manchèt la, mwen m toujou ap di w sa. Yo toujou di w te voye yon 100 dola pou mwen, mwen m pa konn si se vre, si se manti, mwen menm m pa lage diflamasyon san ke m pa vi sa k fèt la. Men m di si se te vre moun nan k pran l lan, li p ap ba w benediksyon, sa k fè sa, ou pa t voye l pou li, li pa kay kanpe pou l voye di w mèsi. Pou moun nan w te voye l la, li t ap toujou voye benediksyon pou ou. Si se te vre, m ap toujou voye l pou ou. Ki vle di ou te voye l pou mwen. Moun nan gen dwa pran l zafè, men m ap toujou voye benediksyon an pou ou. Madam Marie, Madam Yvetta, Madam Mireille, nèg manchèt la. M toujou di w sa ankò. M wè plizyè manchèt la n ap travay depi m nan JPK. M jwenn manchèt, de seri de bèl manchèt, bèl zouti m ap travay, yo di m se ou. Kenbe fò, pa lage. Pou Bondye toujou beni nou. E yo toujou di w, nan lavi a, gen moun ou fè ben, ben an vin tounen mal pou ou. Men chemen sa ke n ap kondi a, konpayi JPK sa, n ap fè ben an, Bondye gen pou l beni nou, beni pitit nou, beni tout fanmiy nou nan tout sa n ap fè. Madam Edith Blin, Madam MB, Madam MB, moun Pòdepè rèv. Nou deja konnen depi m di sa, mwen menm m di yon moun m pa gen lòt espwa ankò, moun se moun Pòdepè m ye, m pa gen lòt espwa ankò, ni m pa gen yon lòt kote m ap al mete yon jou travay. Toutan nou pa voy di, bay G-Love Ti monnen sa pou mwen m pa gen espwa lajan. N ap kouri sou mwa 2 semèn la. Se nòtrejou madam madam Edith Blanc te voye yon 5000 goud pou mwen. M tèlman te dwe moun, m oblije peye bagay. Se gras a li menm. Madam MB, madam Edith Blanc, madam Woodline, madam Marie, madam Mireille. Yo toujou di w moun nan li menm pi voy benediksyon an pou ou se si w di me ou fè y kado. Mwen menm lè yon moun pa ban m depi w voy 20 dola nan JPK y chanje m pou yon chasè dlo m manje yon kiyè diri ladan l. Se menm benediksyon an ye se pa lè w voy pou mwen pou m di sa a se yon benediksyon. M ap toujou voye y. Mwen menm m toujou di yon moun sa. M di nou toutan m pa ka fè anyen pou nou ankò. Men si ke se mwen ki te kenbe kle lanmò, Nou ta viv pou toutan gentan nou pa tap janm mouri pase kle lanmò an nou s anba zèl dwat Bondye a nou ta pral sere kle sa pou toutan gentan pou nou toujou la kòm sipò JPK kòm sipò travay JPK moun mwen yo son reyèl plezi nap toujou wè je sa pase depi sou larivyè masak M toujou la, a no jou m pa nan foulay, men m toujou la, m nan batay la, jous lè ke nou di nou pa kapab ankò. Mèsi. Moun mwen yo, se yon reyèl plezi. Mèsi anpil. Alò, nou ka toujou wè zanmi entènot, e jaden, jaden JPK, kòman li ye, se yon jaden m te kapab di, an nou di nou gentan reyisi jaden an deja. Alò pa neglije e pataje videyo a e toujou kite yon kòmantè e sa pèmèt ke yo gen moun ki plis wè ti mesye yo sa ka rive ou gen dwa voye yon manchèt pou yo ou gen dwa yon lòt la gen dwa voye yon wou men se pa rapò a ke jan wap pataje videyo a sa vin soti ke vin gen plis moun ki anvi bay koz ou menm alò pa bliye sou platfòm paw la ki se Ti Michel Info pa bliye abòne pataje nap rejwenn nou ankò nan lòt videyo si Bondye prete nou lavi mwen renmen nou anpil se nap kondi pa bwè si nap bwè pa kondi mèsi tout moun.